Bon, jodi a la, santi m vrèman pa nan nòmal mwen menm jodi a la. Paske m gon bagay k ap trakase m menn. Gon bagay k ap trakase m, k ap ban m pwoblèm menn. Afè bagay siksè sa. Mo siksè sa ban m pwoblèm anpil. Anpil, anpil. Mo siksè sa ban m pwoblèm anpil. Siksè, m aprè, e, daprè mwen, siksè s on mo, si m chèche konprann li, m rete kwè li ka pote chanjman nan lavi m. Men m pa konprann byen mo sa, m pa konprann li byen. M pa konprann li, m tande l. Toujou tande y ap di l, de gwo atis ap di l, animatè ap di l, site. Etan done ke m gen wi kòm zanmi mwen, e m pral eseye kontakte l pou m wè kòman l ka ede m, ki konsèy ke l ka ban mwen. Paske w pa janm konnen. Nan lavi ou pa janm fin konnen. Ou pa janm twò gran pou fin konnen. E se pou sa tou moun gen bon zanmi. Ou gen bon zanmi dèfwa e pa sèl pou manje. Se pa pou manje ou gen bon zanmi. Dèfwa yon bon zanmi ka ba w yon bon konsèy. Li ka yon bon konseye tou. Ou konprann? Yon bon zanmi se yon bon paran, se yon bon fanmi li ye. E m rete kwè, yeah. M pral rele Rin la, m pral kot Rin la pou m wè si Rin ap ban m move konsèy. Ou toujou mete m okouran chak bagay ou konn bezwen de konsèy, mwen menm tou, gen bagay tou m konn bezwen de konsèy, m toujou pran le tan, m toujou pran le swen pou mwen mande w konsèy tou. Men, siksè a s on mo ki, sa pral depan de nan kisa ou menm ou vle fè siksè. Men nan kisa ou vle fè siksè? Kisa menm ou, èske se yon biznis ou lanse? Èske se yon moun ou tande k ap pale de mo siksè a ou vle yon, m te kapab di ou vle yon moun ba w yon definisyon kèlkonk? Kisa w atann? Kisa k pase menm ki fè ou vin poze m kesyon pou m ede w konprann? Èske ou vle m konprann? Èske ou vle mwen di w nan pwojè w ap lanse kòman w ka fè siksè ladan l oubyen se yon definisyon w vle de mo siksè a? Bon, siksè a se yon ti bagay, m panse m ta di w siksè an jeneral m pa konn sa l vle di. Se kite etap sa pou m pase nan yon lòt etap. Pa egzanp, mwen kòmsi m ta pran de ka de yon atis, m ta pran ka de Gracia Delva, nan jan kò Gracia Delva te kòmanse, kounye a gad nan nivo Gracia Delva vin rive, sa vle di misye fè siksè. Ya, l fè siksè. E se konsa menm m ta renmen konprann. M ta renmen w fè m konnen, m ta renmen w ban m, m ta renmen w ban m yon ti elan, m ta renmen w ban m, m ta renmen w fè m konprann kòman m ka pase a yon lòt etap, kòman m ka rive nan chemen siksè, fè siksè nan lavi m. Se sa m ta renmen konprann. M ap reponn ou paske si ke w ka vini pou mande m, ke w vle konnen, men anndan siksè ke w ap pale m lan, ou vle pale m de lè w fè apwòch de Gracia Delva, de depa Gracia Delva e avèk arive l, ou vle pale m de siksè de lavi. Men se sa l ye. Ebyen nan lavi, mon ami, pou fè siksè, gen yon grenn bagay w ap bezwen. W ap bezwen met anpil prensip nan lavi. Paske ou konnen anyen pa fèt san prensip. Pa gen yon reyisit k ap fèt san prensip. Pa egzanp. Lè w pale de prensip la, sa vle di, prensip la, sa vle di m gen prensip, pa joure moun, pa joure moun, pa pran afè moun. E pa prensip sa a. E se pa prensip de respekte moun nan m ap di w la. Prensip, si jodi a, w ap vann 3 sak siman. Demen si ou ta vle gen yon gran depo siman, oubyen ou ta vle gen yon gran antrepriz, oubyen ou ta vle yon referans nan zafè siman. E si ke ou vann 3 sak siman jodi a, ou pa sipoze itilize tout kòb ou vann nan. Ou dwe sere, non sèlman w ap sere manman lajan, e w ap sere benefis la tou. Kounye a, lè ou pral achte ankò, benefis ke ou te fè a, w ap mete l sou manman lajan, ou pral achte plis. Si oparavan ou te achte 3, nan pwochen achte w ap achte 6. An m ba w kèk egzanp, paske lè ou gen yon zanmi, lè ou gen yon moun ki bò kote w, ki toujou la pou ede w. Mwen menm tou gen de bagay m konn pa konnen, se ou m al mande yo, ou toujou ban m bon konsèy, ou toujou ban mwen definisyon yo egzak, e vrèman vre m toujou arive fè siksè. A, m toujou arive reyisi avè yo. Kòm n ap toujou gen pou nou pale de sa, n ap toujou gen pou n pran, pou. pou m pran anpil egzanp avè w de sa, e jiskaske mwen kwè ke w ap ateri oubyen w ap arive konprann fè siksè oubyen mo k rele siksè a nan tout entegralite l, nan tout dimansyon l, nan tout fason ke ou menm ou vle konprann li, Mike. Bon, ok. Ok, se konsa bagay yo ye. Mwen menm, enben se pou sa m te vrèman, m te vrèman, m p ap ba w manti, m te, bon, se pou sa m te vrèman lwen de la. Paske pou mwen menm, m panse pou fè siksè, sa vle di fò w ta jwenn papa w ki te yon bann kòb pou ou, fò w ta jwenn manman w ki te tou byen, ou konprann, ou te plen tè, ou te plen lajan, epi se konsa, ou konprann, pou w te fè siksè, m panse fò w te deja. Sa vle di ou vle fè m konprann, daprè tout sa w di m la yo, e ou vle fè m konprann se travay pou travay pou fè siksè. Ebyen, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm non, sè Irene. M pral panse sou sa. M pral panse sou sa avèk tout konsèy sa yo ke ou ban mwen la a. M kòmanse gen yon ide de sa k rele siksè a. Mèsi paske w te pran yon ti tan nan tan w pou te gade tout videyo a. Pa bliye pataje, abòne pou w ka toujou jwenn chak bagay k ap tonbe sou chanèl sa. Bye bye pou pwochen epizòd yo. Bye.